Cheri, m jis vin pale ansanm avè w cheri, paske se mwen menm li genyen nan bò a, li alèz ansanm avè l. M panse ke si m pale avè w, si w rantre nan konsyans ou, m ta ba l fè de twa jou lakay lan cheri. Nan ki kay? Isi an cheri. Heheheh! Isi nan ki kay? Kote nou ye an cheri. Ah bon! Ou pa sonje ki jou sa? Bon m pa sonje. Ou te di m konsa ke lè m te di w si kay la, èske w pa santi kay la on ti jan jennen, kòmsi si nou twa te nan kay la, li t ap pi omwen. Ou pa sonje sa ou te di m? Ou te di m konsa si pou nou twa nan kay la, sèke w ap kite kay lan ban mwen. Kounye a la w bezwen, kounye a w ap pale m pou moun vin nan kay. Pa fè m bagay konsa, nan ki kay? Pa konn sa w ap di m la. Chèche kote w mete zanmi w lan, men e pa nan kay la la. Swa m kite kay lan pou ou, men e pa nan kay sa w vin mete zanmi w lan. On kay tou piti moun nan vin pale w de l ap mete zanmi nan kay. Nan ki kay? Li genlè bliye lè m te di l si l pa wè kay la yon ti jan vid, si nou twa te nan kay lan, kay lan t ap pi bon. Li genlè bliye sa l te di m. E pa nan kay sa l ap vin mete moun nan. Ou kwè si Mike nan kay lan, li pa t ap pi bon pou mwen? Si Mike nan kay lan, l ap pi bon pou mwen. M ap jwenn love mwen san pwoblèm. On lòt refleksyon. Cheri, mwen sot fè on lòt refleksyon deyò an. Mwen panse yon lòt bagay. Bon, m panse ke ou te ka nan ka a tou. Sa te ka rive w tou. Bon, mwen asepte pou zanmi w lan vin nan kay lan. Oh, cheri. E, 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 talè, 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 talè. Poko fin kontan. A kondisyon, l ap fè 2 semèn sèlman. Pa plis. Epi, epi poko, poko. Zanmi w lan p ap vin bay moun pwoblèm nan kay la. Manje deja pa anpil. Se bon nèg misye ye, bon nèg. Li pa pral ban nou pwoblèm cheri. Bon nèg misye ye. Bon nèg? Bon nèg. Bon, w ap tèlman kontan lè misye la, fason l bouje ansanm avè l. Epi plato an ap mwens. Ou di mwen sa w ap mete plis kòb pou manje fèt nan kay la. Non, de tout fason, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Paske pa gen moun k ap vin ban m pwoblèm la. Pa gen pwoblèm ak sa cheri. Menm veso yo menm. Bon, mwen se mari w non cheri. M konnen w pa t ap refize m. Jerry, Jerry. Oh, Wilbert. Sa k gen la? Sa k jere, papa? Ah, monchè, m poze la. M pa gen kontwòl ou non, men. Ah, n poze, men m pa wè w menm non. Sa k jere, papa? Monchè, nou pa kwaze menm. Wè kounye a la, m tèlman prese la, yon dyaspora m pral chèche pi wo a la. Wè la, m gen dyaspora. Sa w di m la, dyaspora. Oh! Dyaspora. Oh, ah bon? Oh, ou gen dyaspora, ou pa ka sou dyaspora konsa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si w al sou dyaspora konsa, monchè, gad. Ah, monchè. Fò w byen klè. Yo, sa gen menm, m konnen fò w. Dyaspora se dyaspora m. Non, pa gen pwoblèm. M ap tounen, m ap gen randevou ansanm avè w. Pita n ap wè, pita n ap wè. E pa gen danje non m la, m bezwen enpòtan. Enpòtan, e papa m bezwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Non, m ap vin kote w pita pou nou pa pale, paske jodi a, m pa de, paske kounye a la, m p ap gen tan pou m ta pale ansanm avè w, paske dyaspora m pral gen la. Li di m li gentan tou prè a la. Yo, menm mwen m pa t konn si m t ap gen dyaspora non. Al jere sa, al jere sa men, m ap tann ou ijan men. Epi pa bliye pa chavèt pa m nan. Pa gen pwoblèm. Epi w ala m pral gen dyaspora wi. Ebyen, pa gen danje. Ye, ye. Shit. Misye ap pale m de dyaspora. Misye pa gen manman lòt bò, l pa gen papa, l pa gen frè. Menm yon kouzen m pa kwè misye gen lòt bò, l ap di m dyaspora l pral dèyè. Talè, en en. Fò m ta konn dyaspora sa. Non, fò m al swiv misye. Yeah, m ap swiv misye. Kèt! Non, ban m swiv misye pito. Man, ou genlè ap tann mwen lontan la, wi. M ap tann ou lontan la. M poko bon ti tan de m kanpe la ap tann ou. Ah, men sa n ap fè? M te gentan di w m ap vin chèche w. Kanmenm fò m te vini. Men si w te pran ti tan kanpe, fò m te vini, w konprann? Men n ap tou ale, wi. Nou prale, men. Enben, pa gen pwoblèm. Kot. Oh, sa vle di mwen ki pot manèt la pou ou tou, Mike? Ah, monchè, w anraje, man. Mwen te fè chay la pou ou. Ah, w anraje, wi, man. No. Mike, sa k ap fèt? Nou poze, sa k ap fèt? Poze, poze. Yo, Wilbert, m bezwen w ijan wi, man. M gon bagay pou m pale avè w, wi, man. Ebyen, Mike, w ap fè yon ti kanpe. Nou gon bagay pou nou diskite la. M panse ke sa pa konsène w, mèt fè yon ti tann nou la, n ap di. Yo, kot dyaspora? Yo, yo, poko menm. Pa fè bri, pa fè bri, ban m di w, man. Ou wè, sa se Mike, man. Se li m di w dyaspora. Sa vle di l ap vin abite lakay la sou fòm dyaspora. Men li p ap dyaspora vre, man. Kòman sa, man? A monchè, pa fè bri ak sa, man. Men misye la, man, w ap fè bri avèk sa konsa, man. Sa vle di misye ap vini sou yon fòm dyaspora. M ap gentan eksplike w tout bagay. Se pa le moman, Jerry, man. Se pa le moman. M ap tounen, ou konnen kòm nou gen randevou pou pita. M ap tounen, m ap tounen, m ap vin di w tout bagay. A, m ap vin kote w, monchè. Se pa le moman, monchè. Wi, Mike, eskize m wi zanmi m. So, m te gen yon bagay m di misye, sa pa konsène w. M panse ke si w te tande l tou, li pa ta fè zòrèy ou byen. Ou konprann? Sa vle di m t al di misye sa. Fò pa deranje w, tande. Ebyen, men Mike, m kontan wè w. Jerry, jan nou di l la, wi, jan nou di l. Jan nou di l la. Talè la, m ap fin depoze misye epi n ap vini. Men pa gen pwoblèm. M ap tann ou, Mike. N ale, Mike. Men kay la, wi, papa. Monchè, m gade kay la. Kòman w wè la menm? Bèl kay, wi. Ou wè la, ou pral mete w alèz. Mete w kòmsi e frè w, sè w ki t ap viv la, ou konprann? Mete w alèz. M pral rele madanm nan la, epi m ap fè konesans avè w. Cheri! Sann! Cheri! Mèt mete w alèz, m pral montre w chanm nan la, epi m pral mete w alèz, ok? Oh, cheri! Dat m ap rele w, kote w te ye, ou kite m ba w tout rèl sa, cheri? Mwen te nan chanm nan. Bon, ou vini ou pa menm salye zanmi m nan menm. Oh, se zanmi w? Men patnè m nan wi. Bonswa. Bonswa. Bon, m te di w ke m gen yon zanmi m k ap vin bò la, k ap vin fè yon ti tan ansanm avè nou. M te di w m gen jodi a m pral chèche l pou l vini. Bon, se Mike. M kwè ke ou konn tande m repete non an nan kay la deja paske yonn nan pi bon patnè m genyen. Mike, ou konn non madanm mwen deja, madanm mwen se Sancha. M pa oblije fè nou pale, ok? Bon, cheri, m pral montre Mike chanm lan epi apresa l ap tounen. M ap mande w yon ti sèvis cheri. Misye se bon patnè m, bon patnè m. Jis rilaks ansanm avè l nan kay la epi yon fason si yon moun ta vini pou l ta santi ke se frè sè k ap viv. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Ok cheri. Mike, ann ale non, m pral montre w chanm nan. Men misye se yon nèg ki pa gen pwoblèm. Men cheri, pa bliye kay lan piti. Ah cheri, fò l sere kou l. M te gentan eksplike w tout bagay, tout sa k rive w cheri. M ka nan pozisyon an tou. Misye sere kou l. Misye se yon nèg ou pa gen pwoblèm ansanm avè l. Se yon nèg ki konnen fè e byen, ou pa gen pè cheri. Men m ta swete sa. Ok cheri, ou pa gen pè, ok? Ok. Dakò cheri. Oh Mike. Oh, apa w gentan chanje? Ou pa ke rapid menm. Chanje m la menm. Ou poze la, mwen m poko ka retire sa sou mwen paske m pral fè yon sòti la ankò. Nou mèt fè yon ti tann mwen, m pral chèche yon ti bagay pou m ka bwè, ok? Pa gen pwoblèm. Bon! N ap fè yon ti rapwoche nou. Sa se premye bagay n ap bwè ansanm nan kay la. Sin sa ap montre ke nan nou menm ke pral gen yon tèt ansanm, pa pral gen lòbèy antre nou. N ap frape ansanm. Mike, mete w alèz. Ou wè isi an e kòmsi te lakay ou. Mete w alèz, ok? M pral sòti la, m ap kite ou menm ansanm avèk madanm nan nan kay la. M p ap fè anpil tan. M ap jis fè yon ti sòti, m pran yon patnè m. M pral kote la, epi yon ti tan m ap retounen, ok? Pa gen pwoblèm, mwen sèlman jere tèt ou nan lari a sèlman menm. Pa gen pwoblèm. Cheri, pa pran tan non. M ap vini cheri. Mike, pa gen pwoblèm. Pridan. M ap vini. Ok cheri. Ey, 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 stop, stop, stop. Koko, kounye a ou vin nan kay pou gentan, ou gentan vin manyen, ou gentan sou aksyon. Kòman? Ou fè m Si Wilbert kenbe w, ou panse ke l ap bon pou ou? Kòman si Wilbert kenbe m, m panse l ap bon pou mwen? An, e pou mwen sèl li p ap bon? Bon, antouka, l ap pi mal pou ou, wi. Paske se ou k ansent. Ah bon, kounye a ou vin nan kay, ou poko menm gen kontwòl Wilbert menm, ou jis parèt ou gentan sou aksyon. Ou panse ke l nòmal? Men e pa madanm mwen, wi. Peu importe. Ah mon cher. Fè fòkè. Sa w fè la menm? Monchè e pa fòkè non menn. Yo, te m eksplike w, vin nou chita pou m eksplike w non menn. Enben si w ap ret kanpe, an nou rete kanpe menn. Yo, sa w konnen k pase? Sa k pase? Ou wè Mike, misye ap vin abite lakay la, misye demenaje akoz de yon bagay ki te pase nou. Kounye a la, m fè misye vin lakay la sou fòm yon dyaspora. Y ap fè m di w dyaspora, m ta pral di w se pa vre, monchè, bon patnè m ou ye, m pa kab ba w manti. Non, mwen m ta pral di w se pa vre, m jis ba w bagay lan. Sa vle di nan katye lakay la lè l vini, y ap konn se yon dyaspora k vini. Ou pa konprann mwen non? Men dyaspora a pye men. A monchè men, m ta pral eksplike w men. Y ap gentan konn, yo ka panse machin nan desann pi ba men. Ebyen men, sa k fè m. Kòm m te di m bezwen men, se sa k fè w wè m ap deside pou m pale avè w la men. Ebyen pale avè m men. Ebyen an fon repoze la men. Pale avè m, pale avè m, pale avè m men. Yo, m panse w ap sou kou, m gentan konnen w ap sou kou monchè ki dyaspora men. Shit. Yo konnen w pa konnen lè w vin di m bay dyaspora sa. Ou gentan sou sa. Kòm ou mete m anlè non menn. Yo menm moun m te genyen m dwe m gentan ap panse kòman m pral peye moun yo. Monchè. Yo, a pale avè m, bay rizib sa yo pa k tande menn. Ann pran lòt koze. Yo, sa w gen w mechan konsa menn. Kòman m mechan menn, sa m fè papa? Yo, ou jilèt wi papa. Ou wè m make dòko sou mwen? Ah monchè, ou ap betize men. Yo, dènyèman m wè w poste avèk on moun men, on gwo demwazèl. Li bouboul. Li grimèl. Ki kote menm? Sou plaj la monchè. Oh! Monchè, se pa anyen serye m t ap regle non frè. Sa k pase? Monchè, demwazèl la se zanmi m li ye. Zanmi m li ye, epi li te gen yon enfòmasyon li t ap ban mwen. Menm enfòmasyon an m pa gentan fin pran menm, m te prese menn. Tankou jan l ap pase a, pase agoch, pase adwat, li pa vle rantre nan bagay la nòmal pou l pale ansanm avè m. M te vin kite enfòmasyon an m pa pran l nan men l. Se pa bagay serye non menn. Zanmi m li ye. Ou di m zanmi w li ye menn. Epi m pa konn si nan bò a non menn. Demwazèl la la, li pa t ka zanmi w monchè. Ou pa kwè nan mwen menn. Bon konnen e fidelite m ap jere, m pa nan twonpe madanm mwen menn. Ebyen menn sa w konnen k pase menn, m byen kontan e zanmi w patnè. Kounye a la w pral travay pou patnè w wi papa. Kòman travay pou w a? Pa di m ou sou dosye a menn. W ap met may menn. M ap met may bòs. Yo, m kontan zanmi w baz, si m t ap fè 10 pa kounye a m ap fè 3 pa. Resèt yo sou. Kòman sa? Sa vle di pou m al jere l pou ou? Wi monchè, zanmi w fò w lage l nan men m monchè. Oh, paske m sa moun sa anpil papa. Sa w panse m ka fè pou ou menm? Mete may pou mwen, konsa mwen. A vle di pou m mete may sou ou, m pran lage l nan plat mwen. Ban m di w yon bagay. Sa k pase? Tande m byen sa m pral di w la. Ou wè demwazèl sa? Ou wè enfòmasyon sa l gen pou l ban mwen an? Se yon grenn kondisyon li mande m pou l ban m enfòmasyon an. E se grenn kondisyon sa k fè m pa aksepte pou m, pou l ban m, ki fè l pa ka ban m enfòmasyon an. M pa aksepte ak grenn kondisyon an, l pa ka ban m enfòmasyon an. Sa vle di, grenn kondisyon an, sa pa le moman. M ap gentan eksplike w grenn kondisyon an. Kounye a la, enfòmasyon sa k nan men l lan, si w vle pou m lage fanm nan nan pla men w, m pa gen pwoblèm. Pou yon enfòmasyon. M ap just lage dosye a nan men w, w ap chèche enfòmasyon pou te ban mwen nan plat men m. Fanm nan nan men w tou. Men si w pa dakò tou, ou k konnen. Talè, ki jan de kondisyon menn? Kounye a, li mande pou kouche avè l. Ki jan de kondisyon, papa? Jerry, se pa bagay sa yo. Tou senpleman m di w kondisyon, ou pa bezwen anyen nan vi prive m. Konprann? M ba w jere yon misyon. Sa vle di enfòmasyon sa m sipoze jwenn li pou m pote ba ou. Se di m èske w ap ka jere li, ou pote enfòmasyon ban mwen, èske w ap ka jere li. A monchè, anlè m pase m pa ka pa gen kontwòl sa k ap fèt sou tè a monchè. Men kounye a la menn, w ap pale ansanm avè l yon fason pou l pa panse, non, pou w pa koze ansanm avè l menm, pa koze avè l. Sa vle di, jan w pral pale ansanm avè l la, kòmsi w ap rakonte l de ti istwa, li menm tou pou l rakonte w ti istwa. Si w eksplike l yon bagay ki te pase ou menm ansanm avèk enpe zanmi w, se nòmal tou pou l eksplike w kèk bagay ki pase li menm, ki pase kèk zanmi l tou. Ou konprann? Pale avè l jan n ap viv nan sitiyasyon peyi a, bagay sa yo. Epi si w jwenn yon enfòmasyon ki sanble ansanm avè m, w ap pote l ban mwen. Epi si pou m sou men m, pou m sou men m. Epi fanm, epi fanm, m pa rete Jerry. Epi fanm. Nan plat men w. Ou konprann? Jerry, m pa rete. Kounye a la, jwèt nan men w Jerry. Yo, jwèt nan men m wi papa. M ap tann ou. Vin ak enfòmasyon m epi tout bagay nòmal, oke? Jwèt nan men w Jerry. M pa ret sou ou kounye a non. Epi m p ap poste tou non men. Ou gon fanm avè w nan kay toudenkou li za chanje sou mwen franchman mesye. Epi ou bay yon ti vagabon jere sa pou ou, misye ap fè sesi lap fè sela menn. Mesye Maten. Sitwayen sa kap fèt? Sa k pase, sa k pase? Vin nou pale non, m santi w gen bagay pou di. Monchè talè a la, m sot kwaze yon ti pitit la, m mande l si pa rekonèt Jerry, li di m se nan lin sa m ap jwenn ou menn. M bezwen w menn, kòman m ba w fè yon travay ou pa janm pase wè m menn, kòman sa ye? Mesye Maten, m p ap ba w manti. M poko kenbe madanm ou non. La m pa pral met manti nan pawòl. M poko kenbe madanm ou. Men, ta sanble jan bagay yo ap fonksyone a la, madanm ou gen yon bagay l ap kache w kanmenm. Ou mèt kwè m, li gen anpil sekrè l ap li gen ansanm avè w bagay. Ou kwaze avè l deja? A m di w poze, m gen pou m pote enfòmasyon pou ou. E m kwè nan sa m di w la. Ou mèt rete trankil, madanm ou gen anpil bagay l ap kache w. Pa blo m, sitwayen, pa blo m, oke? Jamè. Enben oke, yon lòt fwa menn. Pa gen pwoblèm non, mesye. Kenbe pwomès ou menn. Mwen menm k ap rele w, mwen menm k ap rele w. Pa gen pwoblèm. Pa bliye kòb mwen nan men w deja, oke? Ou ban m di w yon ti bèy. Ou wè figi ki te vann vyann nan, lè kòb la ap ramase, e pa menm li menm nan, oke. Ebyen si w wè sa, mesye Maten, m pa kwè n ap nan anyen non. Eseye sa non. Mike, o koulè. Sa k ap fèt? Sa pa e deyò w rete? Ah, m chita la, m ap pran ti van. Ah, ok, ok. Bon kay pou ou ka relax ou epi fè. Chéri! Men Mike, n ap sòti pou nou ka, m ap sòti aprè pou nou ka pale, ok? M ap fè yon ti rantre ansanm avè w. Dakò. misye te ban m kòb kay mwen, kòb kay mwen, m a fèmen kay mwen, epi n ap fini la. Cheri, m pa konprann. Kisa ankò cheri? On dirè ke m pa konprann patnè w lan. On dirè ke se yon egare ou pran mennen nan kay lan. Bon, sa k pase cheri? Bon, nou chita la, li ta vin chita ansanm avèk nou. L al chita andeyò a pou kont li. Sa vle di, lè m sòti a, misye pa t ret la ansanm avè w? Non. Li sòti l al chita deyò a pou kont li. Se pa fòt li non cheri. Si ou konnen, se kòmsi ou ka wè se moun ki pa konn nan twò rete rantre sou moun bagay sa. Sa fè l ka vin pa vin pale avè w cheri. Ok. Ou ka relax cheri mwen pou sa pou fache an cheri. Mwen pa fache non cheri, mwen jis di w sa. Tankou ou ka wè, tankou gen moun ki pa twò renmen rantre sou moun. Ou konprann? Li poko abitye ansanm avè w. Ou ka wè se sa k koz sa, ou konprann? Sa kapab. Ok chérie, just relax bebe. Ok. Eda papa. Oh. Poko, poko, m pa konprann. Kisa cheri? Kounya la ou pran patnè w vin mete nan kay la, poko sa m tande la? E pa patnè w la k ap fè bòk nan zòrèy moun la a? Ou mennen yon patnè w vin nan kay la vin enpoze moun viv? E tankou se yon timoun wi ou mennen nan kay lan la. Oh! Men cheri.